jan mwen te anonse l la, gen kèk enfòmasyon m ap pote pou ou sou Cargo Van. Men se kesyon anpil moun ap poze, ki kote pou m jwenn Cargo Van? Ki tip de Cargo Van pou m achte? Ebyen, pa gen pwoblèm. Mwen gen tout enfòmasyon sa yo pou ou. Men avan tou, mwen vle ke w follow e pataje videyo a. So, si m te ou menm, men kisa m t ap fè. Premyèman, mwen t ap achte yon Mercedes High Roof Extended. Sa vle di, ki long anpil epi tou ki wo, men sa w ap gade la. Konsa tou m te ka achte ti piti a, ki pa twò long men ki wo. Oubyen m ka achte yon Ford. Ford la li menm li wo anpil, men ki pa twò long, oubyen m pran sa ki pi long la. Konsa tou, m ka tcheke yon Ram. Ram nan, yo pa prèske achte l souvan, men li pa mal. Oubyen tou, m pran ti Chevrolet piti sa. Sa depan de ou menm. Sa depan de konbyen tan ou vle fè nan biznis lan, pa vre? Men konsa tou, ki kote ou ka jwenn cargo van sa yo? Gen anpil app. Gen Kakourou, ou ka chèche cargo van ladan. Gen yon lòt ankò yo rele Carfax, ou ka chèche cargo van. Gen CarMax, pafwa li gen cargo van. Epi tou gen yon lòt ankò ki bon anpil, ki rele IA Buyer. Tout sa yo. Pa bliye pou kontinye follow paj sa, paske gen plis enfòmasyon mwen pral pote pou ou. E pwochèn enfòmasyon mwen pral pote pou ou, mwen pral pale de asirans, mwen pral pale de EIN number, mwen pral pale de DOT number, e mwen pral pale de yon pakèt lòt bagay ki sa w ap bezwen si w ta vle kòmanse. Paske nòmalman, ou konnen si w vle etabli yon bon biznis, w ap bezwen yon EIN number. Se vre ke DOT pou cargo van li pa vrèman vrèman enpòtan, men konsa tou, ou ka pran l along la wout. Rete konekte pou plis enfòmasyon. Se Police Shipping LLC pou enfòmasyon osijè de cargo van.